Wow, wow. Ti Baby, Ti Baby. Ou kite marye, fache. Oh baby, ou kite marye, fache. Oh baby. Bonswa, bonswa, bonjou, bonjou, sa depan de kilè wap gade videyo a. Bonjou tout moun, bonswa, byenveni nan Koupann avèk Sendy, ok? Mwen gen yon kesyon pou nou, avan m kòmanse tout bagay, ok? Avan m kòmanse tout bagay, mwen, avan m di tout lòt bagay mwen gen pou m di yo, mwen gen yon kesyon pou nou. So, mwen tcheke nan YouTube, m ap chache yon chanèl, yon ayisyen chanèl ki pale de koupann. Kòman m fè pa jwenn okenn ayisyen chanèl ki pale de koupann? Mwen jwenn yon pakèt ponyòl, yon pakèt ponyòl chanèl ki ap esplike kijan ou ka jwenn bagay pou gratis, kijan ou ka jwenn bagay pou ba pri, kijan ou ka resevwa lajan, paske ou achte de seri de bagay. But, mwen pa jwenn okenn chanèl ayisyen, ok? E sa fè mwen deside pou m fè chanèl sa, pou mwen ka esplike tout moun ki bezwen konnen kijan yo ka jwenn anpil, anpil bagay pou gratis, kijan yo ka resevwa lajan, resevwa lajan pou bagay de yo achte, pou bagay yo itilize nòmalman chak jou lakay yo. Gen de bagay ou ka jwenn ou pa, pou gratis, ou pa itilize l, ou ka fè kado l, ou ka fè sa w vle ansanm avè l. Sa se de bagay mwen vle pale, mwen vle pale de koupann, ok? Mwen koupann petèt 5 an, mwen gen 5 an m ap koupann. Mwen koupann nan CVS, nan Walgreens, nan Dollar General, pafwa nan Family Dollar, pafwa nan Walmart. Mwen fèk kòmanse ap koupann nan Walmart, gen de seri de bagay ke mwen ka jwenn nan Walmart, mwen also ka jwenn lajan back pou li nan Ibotta Rebate. Ibotta Rebate se yon app li ye, yo peye w lajan nan bagay ou achte, nòmalman yo remèt ou lajan paske ou achte l. Ok, so, e pou sa mwen vle fè chanèl sa pou m ka ede ayisyen parèy mwen. Mwen jwenn anpil ponyòl chanèl ki ap esplike moun de bagay koupann, ki ap esplike ponyòl parèy yo kijan yo ka jwenn bagay pou gratis. So, mwen se Sendy. Welcome! Byenveni nan Koupann avèk Sendy, ok? So, mwen gen sèlman bon nouvèl pou nou, ok? Sèlman bon nouvèl pou nou, e paske m la, ok? Nou vini nan peyi a, nou vini pou nou chache lavi, nou vini pou nou degaje nou, pou nou ka sove. So, premye bagay ou bezwen fè, si w enterese pou konnen kijan w ka jwenn bagay pou gratis, kijan w ka jwenn bagay pou ba, ba, ba pri. Pou egzanp, ok? Kijan w ka jwenn shampoo avèk rens pou gratis, ok? Bon, lè m di w gratis la, e pa djòlè m ap fè non, e pa pawòl non. Mwen gen pou m moutre nou, wi, kijan nou ka fè, kijan nou ka jwenn bagay sa yo pou gratis, ok? M pral montre nou yon bagay, m pral nan klozèt. Klozèt lakay mwen, klozèt pa m. M pral montre w yon klozèt, ok? Pifò bagay sa yo mwen jwenn gratis. Pifò bagay sa yo mwen jwenn, sa se yon ti klozèt, wi. Yon ti klozèt mwen itilize, wi. Ou ko wè gwo klozèt mwen an, gwo klozèt konprann mwen an. But, mwen te vle montre nou yon egzanp, ok? Ou ka jwenn anpil bagay pou gratis. M pral montre nou nan ad sa, ok? Sa se CVS ad la. Sa se bagay ki nan sèl bagay ou gen koupon pou yo nan app ou. So, ou ka itilize koupon nan app ou. On lòt fason ou ka jwenn koupon, ou ka al nan coupon.com, ou ka prente koupon, ok? Ou ka prente koupon yo. So, pou ka save lajan, ou ka prente yo nan coupon.com, ou ka achte koupon nan CVS, Walgreens chak dimanch. Pa gen de seri Dollar Tree ki gen de Dollar Tree ki vann yo, gen Dollar Tree ki pa vann yo. Ou ka achte yo nan newspaper chak dimanch nan gas station yo. But you just make sure yo gen koupon anndan newspaper yo. Ok? But pi bon fason pou gen koupon yo se nan app yo. So w ap just download CVS app, w ap download Walgreens app, w ap download Dollar General, w ap download Family Dollar, ok? W ap download yo nan telefòn ou. CVS la sanble konsa. Ok? Lè w antre ladan, screen nan sanble konsa. Si w poko gen account, w ap kreye yon. Si w gentan gen yon account, w ap upload kat ou nan app yo, ok? So, e sa mwen te gen pou m di nou. Pou yon egzanp, ok? Yon egzanp, m pral montre nou yon egzanp. Pou yon egzanp, Colgate sa yo nan sale 3 dola 99 cents, lè w achte 2, yo retire, lè w achte 2, yo ba ou 5 dola extra bucks. Gon 1 dola coupon nan app la pou kounya la, but semèn pase yo te voye 3 dola coupon pou mwen, lè w achte, ki ap retire 2, ki ap 3 dola coupon lè w achte 2. So, 3 dola ap sòti lè w achte 2. So, mwen itilize 3 dola sa. So, 2 a vin koute m 4 dola 98. Mwen peye 4 dola 98 cents, lè fini yo ban mwen 5 dola back. So, sa yon egzanp mwen ban nou. Si nou ta renmen konnen, tout sa yo nan sale pou semèn nan. Gen plis lòt bagay toujou. Si nou ta renmen konnen kijan nou ka jwenn tout sa yo pou gratis, fè m konnen nan comment below a pou m ka montre nou pou kijan nou ka jwenn sa yo pou gratis. Yeah, so, e sa mwen te gen pou m di nou. So, n ap wè ankò nan yon lòt video. So, pa bliye pou nou subscribe sou channel la, like video a, share video a. N ap wè yon lòt fwa. Bye, au revoir. Wow, wow.